Oh, bwòdè, sa k gen la menm? Apa w vin la a de timoun? Bwòdè, m vin pale de timoun mwen yo la pou m ka libere bourik la avèk lòt ti jèn yo. Oh, pou bourik la? On gwo sakrifis ou fè la, wi, bwòdè, menn. Direktè, m oblije fè sakrifis la, paske kòd sa e sentre sentre kou yo, wi. Se poutèt sa m vin pale de timoun yo la, marasa yo, m libere yo, m libere. Oh, e vre, bwòdè, yo sanble vre, yo sanble frè e sè vre. Oh, pa gen pwoblèm non, kou w ap pran sou li la menm? Bwòdè, m ap pran 50 000 goud sou yo, wi, paske fò m libere nèg sa yo. Oh, bwòdè, tout 50 000 goud? Kòb sa twòp. Bwòdè, lè m pa pran 50 000 goud la, fò m peye chèf de pòs la, se si, fò m peye raketè, e fò m peye avoka tou. Lè bourik la lage, fò l manje. Ah, ok, bwòdè, pa gen pwoblèm. M konprann. Enben m pral dèyè l pou ou. Ok, direktè, fè sa rapid. Bwòdè, men ni bwòdè. Wè la, m pa ba w l nan men. M pran l, m ba w l nan valiz. Ok, mèsi anpil bwòdè. Mwen vin pran yo wi paske m pral libere lòt nèg yo. Alòs ki gen isi mesye? Ey papa ban nou 1000 goud ladann non. E vre wi, sa w di a pa manti non. Wap fè kaka pa vre? Retire kò w la, ou bezwen atis yo pa lage? Wè wè wè. Ok. Mesye, sa misye fè a enpòtan vre. Kòd sa gentan ap toufe bourik la wi. Gen 50 000 goud, m pral libere nèg yo. Bon bagay tou wi. M pral bay nèg sa yo kòb la epi yo pran kòb la yo pa libere bourik la, yo kite l ap toufe nan kòd la toujou. Jesus! M ap kenbe kòb mwen epi m al boule kawotchou devan pòs la, nan komisarya a, m boule kawotchou. Nèg la lage. Yo gou. Wè lè nou fin gad video sa pa bliye abòne like pataje kòmante se sèl fason nou ka edem je vous aime mes amours.